Zanmi entènot, yon gran bonjou, yon gran bonswa pou nou tout. Byenvini nan emisyon pa w lan ki se La Jeunesse en Granmoun. Pwodiksyon an se JL Magazine. Nan mikwo prezantasyon an se mwen menm sèvitè w Siméon Jean Ronald ki ba w randevou lendi, mèkredi, vandredi, 4 è, 5 è pou n pote pou ou menm emisyon sa. N ap di w zanmi entènot, abone avèk JL Magazine, kòmante emisyon nou yo, tout emisyon ke w wè ki fèt sou paj lan, pataje tout emisyon yo, se sa sèlman ke nou mande w, nou pa mande w plis ke sa, zanmi entènot. Tousuit, nou ap antre jodi a nan sijè ke nou genyen pou emisyon an. Men avan menm ke nou antre nan sijè an, nou ta renmen ou menm ki deja rejwenn nou avèk lè sa, fidèl entènot, jis fè nou yon siy, yon kòmantè, de fason ke pou nou konnen ke ou la. Ou menm ki deja rejwenn nou, a pataje emisyon an pou nou menm, de fason ke pou lòt moun kapab wè emisyon an. Paske se pataj ou yo, se jèm ou yo, se kòmantè ou yo ki koz ke emisyon sa li toujou an vi. Se koz ke nou toujou gen kouraj pou nou avanse, toujou gen kouraj pou nou travay arach pye pou nou pote emisyon an pou ou menm. Paske li pa fasil, zanmi entènot. Li pa fasil ditou. Li pa fasil sitou ke lè w ap fè yon emisyon sou entènèt, sou Facebook, kote ke ou pa chwazi antre, de kapab di, dan de lojik stipid, ou konprann? Ou chwazi kenbe yon liy pwofesyonèl. Lè m pale de lojik stipid lan, se ou pa chwazi fè bòz, ou pa chwazi ap di de bagay kòmkwa ki pou ou menm, ki pa gen enstriktif ladan l, paske lè w ap fè konsa sou rezo sosyo, ou wè kòman bagay yo ap fèt, san ke nou pa bezwen pral nan fè okenn kòmantè. Men kanmenm, lè w vle kenbe yon liy pwofesyonèl, jan JL Magazine ap fè l lan, lè w vle kenbe yon liy pwòp, lè w vle enfòmasyon w ap bay yo se enfòmasyon ki trete, se enfòmasyon ke moun kapab fè konfyans, e m ap di w ke aktyèlman la, si w bezwen enfòmasyon ki fyab, si w bezwen enfòmasyon je fèmen, enfòmasyon ki p ap mennen w nan erè, enfòmasyon ki p ap lage w nan twou, ou pa gen lòt kote pou fè enfòmasyon, ou pa gen lòt kote pou chèche enfòmasyon, se nan JL Magazine. Paske staff JL Magazine nan, li la pou sa, li mete tout li menm pou sa, avèk pwofesyonalis, travay lan, li ap avanse. Emisyon pa w nan lajounen san granmoun, antre lakay ou zanmi entènot. Nou di deja mèsi a ou menm e nou ap di w konsa ke kòmante emisyon an, pataje l pou nou menm e fè nou siy ou menm ki deja anba live lan e se ap yon plezi pou nou menm pou nou kapab e se ap yon plezi pou nou menm pou nou kapab salye w, pou nou kapab di w mèsi paske emisyon an se ou menm ki koz ke li an vi. E avan menm ke nou kontinye emisyon an, zanmi entènot, n ap pran poz piblisitè, n ap pran poz mizikal, e se apre poz mizikal sa ke nou va genyen pou nou, bon, poz piblisitè, m ap tou di l paske pawòl la vini nan bouch mwen. E ou menm ki ta genyen yon pwodui ou ta vle vann, e ou menm ki ta genyen yon sponsor ke ou ta vle bay avèk JL Magazine, ki gen yon biznis, ki gen yon aktivite kèlkonk, ki ta renmen ba nou l, se ap yon plezi pou nou menm pou sponsor emisyon JL Magazine yo, pou sponsor La Jeunesse en Granmoun, pou nou mache ansanm avèk ou menm nan travay lan, paske travay lan bezwen sponsor, travay lan bezwen soutyen. La Jeunesse en Granmoun, pim pim pim. Sauvage, Matisan son resi. Lè m ap gade istwa peyi mwen, bote natirèl yo fin peri vre. Mezanmi men istwa peyi n, san se koz yo fin peri n, yo pa kriye an ka deman epi tou fèy a fin keyi, yo pa ban tan pou nou fleri, kòman fè pou n pa kanpe men s on fyète pou yo wè n pa pi jan n ap kite peyi nou. Gade istwa peyi mwen. Nou salye François Merlin. Merlin François nou salye w. Frape frape, mèsi François Merlin. E ou menm deja ki branche nou, fè nou pa anba live lan ke ou branche emisyon an. MJ Jeune, afè pa m bon travay, MJ Sauvage kenbe la. Sauvage lòk. Frè m, frè m, zanmi m, zanmi m. Mwen salye w bro kote ke w ye an, la jenès an granmoun, emisyon pa w lan, mizik Sauvage Lòk k ap woule nan emisyon an. Mèsi pou frè m yo, mèsi paske nou la ansanm avèk m nan emisyon an. Fè nou wè ke nou la anba emisyon an, anba live lan. On kòmantè, Nou menm ki branche emisyon an. M. Jolivet, m salye w frè pa m. Bon travay, Sauvage Block. Kenbe la frè pa m. Mèsi avèk Nesly Guerrier ki jwenn emisyon an, Jonathan Desjardins, François Merlin. Nesly Guerrier frè m, zanmi m, mwen salye w, sa gen kèlke jou ke m pa wè w, brother, nan emisyon an. Ou pa lage ti kòmantè pou nou menm. Fè nou wè w Nesly Guerrier. Mwen salye w, vye peyizan pa m, nèg an chapo menm jan avè m. Lajenès se granmoun, pim pim pim. Endijèn yo pran lari, fè wout yo pa fè ravin, koz Matisan bloke lè tan mare depi l fon ti lapli. Istwa peyi m enjistis, mare vant manman pitit. Twòp ti jèn mouri nan men lapolis pou move figi. Gouvènman pa met estrikti, chaje moun pa gen biznis. Yo fòse w al vòlè pou yo ka pase w alo lapolis. Lè m ap gade istwa peyi mwen, sa mal. Jèn yo tou fèt yo vle pou keyi n vre. Sa bad. Istwa peyi m nan stil fraka. Moun ap viv sou fatra. Lavi chè, ensekirite k ap bay pèp pata. Tenten malfren pa konn dwat. Pa n son jan istwa. Yo pito mache pran san panse pou pwodui lakay. Lè m ap gade istwa peyi mwen. Kote natirèl yo fin peri vre. Mezanmi men istwa peyi n, sans koz yo fin peri n, yo pa kreye ankadreman epi tou fè y ap fin keyi. Yo pa ban tan pou nou fleri, kòman fè pou n pa kanpe pi? S on fyète pou yo wè n pa pou jèn ap kite peyi nou. Gade kijan peyi m ap degringole. Ta pran koute milyonè ta depekole. Tout jou nou pwopagann pou ta dekole. Ti kle moute, ti kle desann, nou rete kole. Konstate jandan mòn yo kale, tout pyebwa yo koupe, ewozyon asire, abitan yo pa vle plante, tout vin fè yon sèl kote, anndan Pòtoprens site. Vin fè kidnapin, vòlè, gade jan kè piye. Nan tèt mòn yo, lè dlo desann, bidonvil yo pa ka resanse, tout sa k pou plante desann, vin vann dlo yo ye. Demwele Sen Michèl Akanj, pou de mòn nan Leta, pou de mòn nan abitan. Sa fè mwen mal, mezanmi, sa fè mwen mal. Pou sa m ap tande, mwen si kè n pa fè nou mal. Blan Nelson, Nelvix, zanmi m, frè m, afè pa m pou tout tan, lajenès se granmoun, ou nan kè m bro. Lesly Guerrier, zanmi pa m, salye w brother pa m. Mèsi anpil pou sipò nou, ou menm ki jwenn emisyon an, pataje l, kòmante l. Lè m ap gade istwa peyi mwen. Tout bote natirèl yo fin peri vre. Mezanmi men istwa peyi n, sans koz yo fin peri n, yo pa kreye ankadreman epi tou fè y ap fin keyi. Yo pa ban tan pou nou fleri, kòman fè pou n pa kanpe pi? S on fyète pou yo wè n pa pi jèn ap kite peyi nou. Sauvage, Matisan son resi. Lè m ap gade istwa peyi mwen, kote natirèl yo fin peri vre. Tele Radio KPS. Tele Radio KPS Ega, nou salye w. Lajenès se granmoun, pim pim pim. S on fyète pou yo wè n pa pi jèn ap kite peyi nou. Gade istwa peyi mwen. Tele Radio KPS Ega, ankò mwen salye w. Lajenès se granmoun. Lè m ap vini, m ap vini strong, men m ap gad peyi m ki prale. Lè w ap vini, pa vini wrong, si w pa vle ale tèt mare. Pataje emisyon an pou nou menm zanmi entènot, j'aime li, kòmante l. Si w fè lagè a, se paske w bezwen lapè a, kwè m. N ap kòmanse emisyon an a 4 è 10 minit. M pa konnen si m gen bon lè, m gen 4 è 6, nan 4 minit n ap kòmanse emisyon an. Si pa kouri poze blòk, si palmantè a fò l fè baz li. Gade istwa peyi mwen. Kote natirèl yo fin peri vre. Mezanmi men istwa peyi n, sans koz yo fin peri n, yo pa kreye ankadreman epi tou fè y ap fin keyi. Yo pa ban tan pou nou fleri, kòman fè pou n pa kanpe pi? S on fyète pou yo wè n pa pi jèn ap kite peyi nou. Istwa peyi n tris, kout manchèt nan do san sikatris, kidnapin fè machann yo Mèsi Nelmix, mèsi frè m. Menm polis pou li pwoteje Nelmix mande m pou m bese son an, n ap fè sa brother pa m. Mèsi bro. Bon travay. Di m, di m kounye a èske l bon maestro? Mèsi Lesly Guerrier, bon travay zanmi m, mèsi bro. Mèsi ak PDG Bonsoir Jean Baptiste ki salye tout moun ki anba live lan. PDG an pa janm lage emisyon an. ki toujou la depi lè sa pou kapab kontinye emisyon an. Mèsi a PDG Serge Jean-Baptiste, mèsi ak fanmi an. Lajenès an granmoun. Pim, pim, pim. Lè m ap gade istwa peyi mwen. Kote natirèl yo fin peri vre. Mezanmi men istwa peyi n san sou kous yo fin peri n yo pa kreye ankadreman epi tou fèt y ap fin keyi yo pa ban dlo pou nou fleri kòman fè pou n pa kanpe s on fyète pou yo wè n pa pou jan n ap kite peyi nou. Gade kijan peyi m ap degringole. Ta pran tout milyonè ta depekole. Tout jou nou pwopagann pou ta dekole. Ti kle moute, ti kle desann, nou rete kole. Konstate jandan mòn yo kale, tout pye bwa yo koupe, erozyon asire, abitan yo pa vle plante, tout vin pou fè yon sèl kote, anndan Pòtoprens site. Vin fè kidnapin, vòlè, kadejak piye. Nan tèt mòn yo, lè dlo desann, bidonvil yo pa ka resanse, tout sa k pou plante desann, vin vann dlo yo ye. Demwele Sen Michèl Akan, pou de mòn nan Leta, pou de mòn nan mitan. Sa fè mwen mal, mezanmi, sa fè mwen mal. Pou sa m ap tande, mwen si kè n pa fè nou mal. Nou tèlman mal, yo fè n aji kou animal. Yo fè n kanibal lakay sa k bon tout parèt mal. Sa fè mwen mal, mezanmi, sa fè mwen mal, o. Pou sa m ap tande, mwen si kè n pa fè nou mal. Nou tèlman mal, yo fè n aji kou animal, o. Yo fè n kanibal lakay sa k bon tout parèt mal. Lè m ap gade istwa peyi mwen. Tout kote natirèl yo fin peri vre. Mezanmi men istwa peyi n san kous yo fin peri n yo pa kreye ankadreman epi tou fèt y ap fin keyi yo pa ban dlo pou nou fleri kòman fè pou n pa kanpe s on fyète pou yo wè n pa pi jan n ap kite peyi nou. Mèsi a ou menm zanmi entènot. Mèsi pou sipò ou, mèsi pou pataj emisyon an, mèsi pou kòmantè w yo. Paske emisyon Lajenès an Granmoun se ou menm, emisyon Lajenès an Granmoun fèt pou ou menm, e emisyon Lajenès an Granmoun ankò an vi se gras avèk ou menm. JL Magazine an tou. E n ap di w kontinye jèm tout emisyon ke w wè ki ap fèt sou paj JL Magazine, kòmante emisyon yo, pataje yo pou nou menm paske se sa ke nou mande w. E yon fwa ke w rann nou sèvis sa, w fè sa pou nou menm, e nan kè nou pou ta ye pou wè ke a ki pwen ke nou kontan, sa ba nou ankourajman, sa fè nou santi ke a ki pwen ke travay lan li bon, travay la li enpòtan, e travay lan kòman ke ou bay sa k ap fèt lan enpòtans. E ankò lòt fwa, nou ap salye tout zanmi entènot, ou menm ki te jèm emisyon an, ou menm ki kòmante emisyon an, ou menm ki pataje emisyon an, tèlke Nelmix, Blanc Nelson, zanmi m frè m, Nesly Guerrier, se yon super fan, salitasyon ou menm, zanmi m frè m Nesly Guerrier, peyizan m, nèg menm peyi ansanm avèk mwen menm, nèg Ansavo, François Merlin, nou salye ou menm, e m salye M. Joly Jeune, m salye w bwè. Sauvage Vlog, zanmi m frè m, mwen renmen w bro. Nou pa pale pandan kèlke tan, e m panse ke aprè live lan la, n ap ret konekte brother pa m pou n pale. Mwen toujou sonje nou mesye, mwen toujou renmen nou, e nou kapab wè ke emisyon an ki ap fèt lan Lajenès an Granmoun, se emisyon ke m chwazi prensipalman mizik ki pou jwe anba live lan, se mizik Sauvage Block. Sauvage Block se lakay mwen, Sauvage Block se zanmi m, Sauvage Block se ti frè m, salye Simeon Johnny, e m salye tout moun nèt ki fè pati Sauvage Block mesye, 500 break, mwen renmen nou mesye, nou nan kè m, e a chak fwa mwen sonje nou, a chak fwa m panse ak nou menm, e sa ban m kouraj pou m di konsa ke nan geto an, nan katye popilè yo, genyen moun toujou. Nan katye popilè yo, sa ke yo vle vann kòm imaj, kòm kwa ke tout jèn ki soti nan katye popilè, tout moun ki ap viv nan katye popilè yo, yo mete yo nan yon sèl panye kòm kwa ke yo se de bandi. Men a chak fwa ke mwen, m ap panse ansanm avèk nou menm, mesye Sauvage Block yo, mesye, sa fè m santi ke, sa fè m santi gen moun toujou, sa fè m santi gen jèn toujou nan geto an ki ap kenbe. E m ap kontinye di nou, nou menm ki isit an Ayiti, kenbe fèm pa moli, e nou menm ki aletranje, mesye, konn poukisa ke nou kite peyi nou, e kisa ke nou al regle aletranje. Mwen renmen nou, e m ap toujou renmen nou, n ap toujou nan kè m, lajenès an granmoun, Sauvage Block, nou nan kè m, mesye. Kenbe la, e toujou renmen emisyon an, toujou pataje emisyon an, paske emisyon an, li ap fèt se pou nou menm. Yn fwa ke yon frè parèy nou li leve an diyite, yn fwa ke yon frè parèy nou li ap travay, li ap avanse, sa ap voye yon bon sinyal bay lòt jèn ki ap vini yo, paske fòk nou avanse, nou pa ka rete, fòk nou kontinye emisyon an. Aktyèlman la, emisyon Lajenès an Granmoun li avèk 62 pataj, nou gen 11 kòmantè, 5 j'aime. Se bokou pou mwen menm. Se bokou pou mwen menm e sa fè kè m plezi. E m ap toujou di nou mèsi, JL Magazine koube byen ba pou nou menm, pou di nou mèsi paske feedback lan li retounen vè nou menm, li fè nou santi ke kòman ke travay ki ap fèt lan la nan JL Magazine, kòman ke nou menm nou apresye travay ki ap fèt lan. Mèsi ankò e mèsi pou toujou lajenès an granmoun, pim pim pim. Sijè nou pou jodi an zanmi entènot, se la grandeur d'un homme. Se grandè yon òm. E m pa vle nou panse ke lè m pale de grandeur d'un homme, m pral mete m kòm kwa ke nan nivo ògeye oubyen m pral nan di konsa ke gen moun ki gran, gen moun ki ba. Non, se pa ditou sa ke m vle pale lè ke m pale grandeur d'un homme. Lè m vle pale de grandeur d'un homme, Mwen pale de atitid yon òm, konpòteman yon moun, pase moun nan. E se tout sa ki fè grandè moun nan. Vous voyez, moralite moun nan nan sosyete ke li ap evolye an. Grandeur d'un homme, li pa rezime, m te kapab di, avèk richès moun nan posede. Non pa, se pa sa. La grandeur d'un homme, li pa rezime avèk klas sosyal moun nan, fami moun nan, nivo detid li. Non, li pa rezime avèk sa. Oubyen pou m di konsa ke li pa rezime avèk sa sèlman. Konprann? Pou mwen menm, grandeur d'un homme, li rezime avèk ki feedback li bay avèk sosyete ke li ap evolye an. E kòman ke nan sosyete l ap evolye an, kòman ke moun wè l, kòman ke moun konprann li, ki imaj ke li ap vann nan sosyete an. Ou konprann? Se sa ki fè ke moun nan li yon gran. Grandeur d'un homme, ça se construit. Voyez bien, se pa du jour au lendemain on moun leve pou l akeyi, m te kapab di, yon notoryete nan sosyete. Amwenske ou ta gentan pitit yon moun deja koni, ou konprann, tèlke yon sipèsta, tout moun kapab wè nan mizik, lè y ap pale de entèl oubyen entèl, san ke m pa pral nan di tèl oubyen tèl moun, men gen de moun ki leve, li tou leve avèk yon, li tou leve m te kapab di, avèk yon pèsonalite, poukisa? Se paske paran l te deja tèl oubyen tèl bagay. Konprann? Paran l te deja gen yon pèsonalite. Paran l te gentan yon pèsonalite piblik. E akoz de sa kounye la, yn fwa ke yo wè l nan sosyete an, yo di sa se pitit mesye entèl. Sa se pitit madanm entèl. Ou konprann? Men mwen, mwen vle fè w konprann ke gen moun, se konstwi li konstwi pèsonalite l. Gen moun, se konstwi li konstwi vi l. E sa ki fè m plezi, se lè ke yon moun ou kapab kanpe pou pale de ou menm. Pou kapab di, men ki kote w soti. Ou konprann? Pou kapab di, men karyè w. Pou kapab di, men sa w fè deja. Men kisa ke w rankontre nan lavi w. Men se byen malere diran se dènye tan, sitou an Ayiti, gen moun ki pa kapab fè sa ke m di an la. Ou konprann? Gen moun ki pa kapab pale de pakou li. Paske pakou an tèlman sal, ou konprann? E pakou an tèlman gen anpil dechè, gen anpil choz ki stipid, li vin rive yon pwen li pa ka pale de pakou l. E gen de moun, nan konstriksyon sa ke mwen m ap di, grandè yon moun, sa se konstwi an, grandeur d'un homme, ça se construit an, gen moun, zanmi entènòt, Li te byen kòmanse nan karyè l. Ou konprann? Li te byen kòmanse nan karyè l, men au cours de la route, sa chanje. Ou konprann? Men m pale de konstriksyon grandè de nonm nan, li gen anpil bagay ladan l. Ou pa ka konstwi yon karyè, ou pa ka konstwi yon pèsonalite san ke ou pa mete tan w pou fòme tèt ou. Fòme tèt ou sou tout plan. Dèfwa, ou ta sipoze ou menm pèsonèlman pou w rete pou kont ou, pou w ap pale avèk pwòp tèt ou. Paske se meyè zanmi w, tèt ou. Yon moun gen dwa di konsa ke, men Simeon, sa w ap di an la, kòman fè ke yon moun ou pral pale avèk tèt ou, dèfwa lè w ap pale avèk tèt ou, gen moun ki gen dwa di konsa ke ou pèdi tèt ou, ou fou, non! Ou dwe premye moun ki dwe konn tèt ou. Premye moun ki dwe konn tèt ou. E sa koz ke lè w konn tèt ou, gen de bagay moun ap di de ou menm, ou konprann? Gen de mezentèpretasyon moun gen dwa fè de ou menm via avèk yon bagay li wè oubyen via avèk yon aksyon ke ou menm ou komèt, men ou menm ou konn tèt ou. Tu vois? Akoz de tèt ou konn tèt ou an, ou m'en fou de menm lè lòt moun pa konprann ou. Ou konprann? Sa pa ka elimine w, sa pa ka fini ansanm avèk ou menm si lòt moun pa konprann ou. E vin jwenn avèk sosyete ayisyèn, e vin jwenn sitou avèk rezo sosyo yo, kòman ke moun yo plis fonksyone, moun yo pi fò, ou jwenn plis moun lè se pou denigre yon moun, ou jwenn plis moun lè se pou denigre yon sektè, ou jwenn plis moun lè se pou denigre yon gwoup ke pou ankouraje gwoup lan, ke pou bay sipò avèk yon moun ke l wè k ap vini pou avanse. Ou jwenn plis sa nan sosyete ayisyèn nan. Detwi yon moun, detwi karaktè yon moun, gade, sa se peu de chose, sa se nan clin d'oeil ou kapab fini ak yon moun. Dans le monde entier, y compris Haïti. Pou fini avèk tout sa ke yon moun te fè. E sa koz ke mwen menm, jounen jodi an la Siméon Jean Ronald, mwen gen yon pakou. Ou konprann? Mwen gen yon pakou atravè lekòl, yon pakou nan sosyete ke m t ap evolye, nan katye ke m ap evolye, e ki mennen m jis jounen jodi an la, kote ke m ye jounen jodi an la, dèyè yon mikwo pou m fè yon emisyon. Ou konprann? Sa vle di ke mwen gen tout yon istwa, mwen gen tout yon konstriksyon. Ou konprann? Men èske tout istwa sa, tout konstriksyon sa ke mwen menm, mwen soti nan etap 1, etap 2, jiskaske m rive kote ke m rive an la, se yon konstriksyon ke l ye. Ou konprann? Men antanke yon konstriksyon ke l ye, kisa k ta dwe priyorite m? Priyorite m se toujou kenbe menm liy nan pou moun ki te konnen Siméon Jean Ronald 5 an, 10 an avan sa, 15 an, 20 an aprè, pou se toujou menm Siméon Jean Ronald la. E sesi, kote m vle mennen w zanmi entènot, sa ke m vle fè w konprann, mwen vin santi an Ayiti peyi an, ou vin jwenn de moun ki ap fonksyone, sa ki rele m te kapab di grandè lan. Sa ki rele m te kapab di konstriksyon pèsonalite yo, moun ke yo vin ye, oubyen moun ke yo te ye avan. Fason sosyete an te konn wè yo avan. Imaj yo te konn pwojte, priz de pozisyon yo te konn pran avan. Kounyela, kòman w wè moun sa yo? Kounyela, kòman sosyete an wè moun sa yo? Kounyela, èske menm angajman sa moun sa yo te konn pran, ou te konn jwenn de moun ki ap swiv yo nan sosyete an, èske yo kapab fè menm jan ankò? Ditou pa. Yo p ap ka fè menm jan ankò. La grandeur d'un homme. E grandè yon nonm, li pa rezime sèlman nan fanmi ke w soti. Non. Men grandè yon nonm, yon gran pati ladan l se konstwi w konstwi sa. E mwen asire w, pou pakou m nan lavi, pou eksperyans ke m viv, e pou sa ke mwen menm mwen vle akonpli nan lavi m. E a chak fwa ke mwen menm mwen rete, mwen toujou ap gade kote ke m te ye, avèk kote ke m ye jounen jodi a. E m toujou chache yon jan pou mwen, pou m te kapab viv, m te kapab di, avèk yon senplisite. M toujou chache yon jan pou mwen, pou m te kapab viv avèk le peu ke m genyen. Paske anpil dè fwa, konstwi sa ke ou fè an, karyè sa ke ou konstwi an, pèsonalite sa ke ou konstwi an, jan moun te konn wè w nan sosyete an, priz de pozisyon ke ou te konn pran. M rasire w, gen de liy ou pran, Wi se vre. Ou ka genyen, m te kapab di, mwayen pou fonksyone. Ou ka jwenn yon dal flatè dèyè w. Paske, sè dènye tan, gen anpil flatè. De moun san pèsonalite. De moun ki kapab prèt a tou pou ou menm, jis pou enterè l. E anpil lè fwa tou, flatè yo oubyen moun sa yo, yo konn bokou plis ke moun ki ap kritike w, ke de moun ki ap di konsa ke, tu sais, entèl, avan, men tèl konpòteman w te genyen, men kòman w te konn ye, men kòman w te konn nan. Konprann? W ap jwenn anpil moun. Men mwen asire w pil moun sa yo kounye la ki ap fè fè e defè pou ou menm nan, se viyè pozisyon. Donk ou kapab sène, m te kapab di, de moun ki ansanm avèk ou menm, avèk de moun ki vini jis tankou pou pwofite de tèl oubyen tèl pozisyon ke w ye. Se yon bèl bagay pou mwen menm. Lè w te yon liy, lè w te kenbe yon liy, ou toujou kenbe liy nan. Li ra de se dènye tan sa yo an Ayiti. E se sa, sa vrèman fè tris tou. E antanke yon jèn ki ap vini, mwen menm Siméon Jean Ronald, e m panse gen anpil lòt jèn tou, nan nivo peyi an vin rive la, ou vin tankou w pa kapab jwenn de moun pou ta di m ta vle pran moun sa kòm egzanp. De moun pou ta di konsa ke m ta vle pran moun sa kòm gid. E sa ki pi tris an Ayiti, zanmi entènot, se de moun ou pa ta janm panse gen de bagay moun nan te kapab ladan l. Gen de bagay ou pa t ap janm panse entèl te kapab ladan l, entèl te kapab bese nan nivo parèy. E lè w aprann konnen ke men tèl oubyen tèl bagay entèl ap fè. Men tèl konpòteman, men tèl konpòteman entèl afiche. Men kòman l trete moun, men kòman l aji avèk moun. Ou konprann? Ou pa t ap janm ka imajine yon bagay konsa. Paske w te gen dwa pran moun sa yo kòm dè egzanp. Ou te gen dwa pran moun sa yo kòm dè rezèv. Ou te gen dwa di konsa ke moun sa yo se de gran nan sosyete an. Moun sa yo se de moun, gade, ki fòme yon karyè. Moun sa yo se de moun ki genyen yon pase. Moun sa yo se de moun, si w ta genyen ou menm pou w swiv, pou w pran kòm modèl, pou w pran kòm egzanp, se yo menm ou t ap pran. Men ou ka sezi wè, apre kèlke ane, priz de pozisyon moun sa, Apre dè ane, nan sa ke moun sa chwazi foure tèt li, ou di waw! Ou twonpe de moun sa. E sa se vrèman di. Lè w twonpe de yon moun ke ou te bay kè w. Lè w twonpe de yon moun ou te pran kòm egzanp. Lè w twonpe de yon moun ou te pran kòm de modèl pou ou menm nan sosyete. E kounye a lè w ap gade byen pou w ap gade, ou wè liy moun sa ap swiv. Ou wè konpòteman moun sa. Ou wè atitid moun sa. Ou vrèman desu. Paske w pa t janm ka imajine yon bagay konsa. Ou vin santi ke moun sa ki gen mikwo devan w lan l ap pale an, yon politisyen, yon òm dafè, ou konprann, yon jounalis, epi yon bon jou ou tande moun sa gade nan skandal, yon bon jou ou tande non moun sa, ou konprann, Dan de bagay ou pa t janm kapab imajine. Jodi a n ap pale w de grandeur d'un homme, la grandeur d'un homme. Men m di w grandeur d'un homme ça se construit. M p ap kite pèsòn moun ke l te kab ye an, e m p ap kite pèsòn kondisyon ke l te kapab ye, ekonomik oubyen ran, fè m pèdi, m te kapab di sa ke m konstwi jounen jodi an la. Paske sa m konstwi an, zanmi entènot, Siméon Jean Ronald, sa ke w wè jounen jodi an la, w ap swiv lan la, ap fè emisyon sa, m pase anpil, e m aprann anpil. E m gen anpil ankò pou m aprann. E m vle satisfè m avèk sa ke m genyen. E si m ap pale konsa ansanm avèk ou menm, èske m ta vle demontre w ke m se lòm ki, m se lòm ki pli pafè di mond, tout sa? Non, ditou pa. Jan ke JL Magazine te pataje l sou paj li, pa twò saj a leksè. Poukisa ap detchi w? Poukisa lèzòm ap detchi w? Pigaw panse ke m pran sijè parèy, la grandeur d'un homme, e m ap pale w, m te kapab di, de moun ki fòme karyè kòmkwa ke m ta vle parèt kòm yon Jezi Kris. Non! Pa twò saj a leksè. Kòm di pwovèb. Poukisa lèzòm ap detchi w? Konprann? Men gon minimòm ou dwe genyen. Men minimòm sa w dwe genyen an, sa pral depan de konstwi w, sa pral depan de pase w, sa pral depan de kisa ke w fè. Mwen konn rete m chita m ap gade, m ap swiv nos dirigeants dènyè tan. Se vrèman trist, se vrèman onte. E mwen m ap di konsa ke, èske mesye sa yo, èske fanm nan leta sa yo, ou konprann, èske yo te konstwi pèsonalite sa ke ou genyen an? Èske yo te konstwi, m te kapab di, moun ke ou vin ye jounen jodi an nan sosyete an? Èske yo te konstwi, m te kapab di, sa y ap fè, pakou yo, kòman sa te ye menm? Paske m pa ka konprann kòman yon moun pou konstwi yon pèsonalite, sitou nan yon peyi tankou Ayiti ki si difisil, ou konprann? Paske kondisyon ke ou wè jounen jodi an la pou nou echwe lajenès, pi wè panse kondisyon sa se jodi an la kondisyon sa, non, li la. Peyi an te toujou gen de pwoblèm. Konprann? Pwoblèm ke nou gen jounen jodi an la, k ap wonje sosyete an, petèt an 70, pa t genyen l, men te toujou genyen de pwoblèm. Paske m vin pa ka konprann kòman fè yon moun konstwi, m te kapab di, karyè l antanke yon medsen, oubyen yon moun konstwi yon karyè l, karyè l antanke yon avoka, yon moun konstwi karyè l, pakou li, antanke yon enjenyè, epi se konsa w chwazi pou vin fini karyè w. E sa vrèman trist. Mwen pèsonèlman, m rete m ap reflechi ak sa, m mande kòman yon moun fè gen kouy, kòman yon moun fè gen kran pou fè yon bagay konsa. Anvan m kontinye, m ap remèsye tout zanmi entènot yo, nou tout nèt ki ap kòmante emisyon an, e nou tout nèt ki pataje emisyon an. Aktyèlman la, m a 96 pataj. Pou mwen se bokou, zanmi entènot. Se bokou. E m di nou mèsi, mèsi. E m ta renmen ke w kontinye pataje emisyon an. M a 96 pataj la, m ta renmen jodi an, m atenn, m atenn 100 pataj. M ta renmen sa. E m ta renmen ke nou fè sa pou mwen. Avan menm emisyon an fini, m ta renmen atenn bar 100 pataj. M a 96 pataj la, m ta renmen ke m a 100 pataj. Brèf, m ap kontinye. E m di mèsi a ou menm. Mèsi ak, poukisa ke m tyen pou m di mèsi avèk ou menm? E m toujou pran tan m pou m di mèsi ak ou menm. Se paske m konn trè byen ke rezo sosyo yo, majorite moun yo pa pwomot, m te kapab di, sa ki parèt pozitif. Byen ke lanswa m konnen ke sa pozitif pou mwen menm, li gen dwa pa pozitif pou ou menm. Sa ki enstriktif pou mwen menm, li gen dwa pa enstriktif pou ou menm. M se yon nèg m trè liberal, m respekte opinyon moun, m respekte chwa yon moun. Men lè ke ou wè ou fè yon emisyon, ou jwenn moun tyen aske pou pataje l konsa, se yon plezi pou mwen menm. M a 96 pataj, lajenès an granmoun, m ta renmen ke w kontinye pataje emisyon an. Pa jounen jodi an sèlman, men tout lè ke n ta gen pou n fè emisyon. E pa sèlman emisyon Lajenès an granmoun, men tout emisyon ki fèt sou JL Magazine. E ankò m felisite pdg an ki se Osner Jean Baptiste ki toujou la pou nou menm, nou menm ki nan staff la, ki toujou la pou ankouraje nou, ki toujou la pou akonpanye nou via avèk moun ke li menm li ye avan e moun ke li ap toujou ye an, liy pozitif ke l toujou kenbe an pou l toujou avanse ak li menm. E se sa ke li menm li toujou konseye nou menm ki ap fonksyone ansanm ak li menm pou n toujou rete dwat, pou n pa fè okenn detò. Lajenès an granmoun. M ap rekòmanse sou sijè an. Kidonk, pou yon moun nan peyi sa, Ayiti, ou pa t pitit mesye X, ou pa t pitit mesye Y, ou pa t pitit mesye Z, ou te pitit yon pòv malerèz ki ap fonksyone. Ou se pitit yon pòv peyizan. Paran w voye w lekòl. Yo bay tout yo menm. Tout sa ke yo te genyen. Pou kounye la, se konsa ou menm ou chwazi ou menm. Pase vi w. Wi, se vre ou ka gen richès. Wi, se vre ou ka gen yon dal flatè. Ou konprann ki ap flate w. Ou konprann? Men, ou pèdi tout konstwi paran w. Paske gen anpil nan nou menm, paran nou se de jan onèt nan katye kote yo soti. Ou konprann? Paske si yo pa t onèt, si yo pa t serye, m rasire w, gen de sakrifis ke yo fè pou nou menm. Ou konprann? Pou voye nou lekòl, menm jan avèk anpil lòt paran ki malonèt, pa t sousye, m te kapab di, de edikasyon pitit yo, yo te ka fè parèy. Men kounye la, paran w kounye la, ki fin fè tout bagay sa pou ou menm, e kounye a se konsa w chwazi, pou yon rezon X, pou Y, pou richès, m te kapab di pou de pozisyon, kounye a w chwazi ou menm se konsa ou chwazi al sal sinyati paran w. Ou konprann? Tèlke mwen menm mwen siyen Simeon. E m panse ke lòt Simeon ki ap swiv mwen la, ki ap gade m, pou mwen menm, a chak fwa yon Simeon fè yon bagay ki nòmal, a chak fwa yon Simeon fè yon bagay ki pwòp, yon bagay ki jis, ou konprann, sa fè m plezi. E m panse ke se parèyman tou pou lòt Simeon ki ap swiv mwen la, pou fanmi nou, pou zanmi nou. Ou konprann? Se ap yon fyète pou yo menm. Pou ansyen kondisip de klas mwen, pou kòlèg mwen yo. Ou konprann? Paske m kenbe yon liy. Mwen gen yon imaj pozitif mwen voye bay. Ou konprann? Moun kapab di sesi de mwen menm, moun kapab di, bon, vwala, men tèl. E konsa ke, ou menm, lè w chwazi ou menm, antre kò w nan de betiz nan sosyete an. Lè w chwazi ou menm, gade, antre kò w, ki soti, lè w chwazi ou menm, antre kò w nan de bagay louch nan sosyete an. E se konsa ke ou menm, pèsonalite w. E se konsa tou ou menm, w ap fè wont avèk fanmi w. La grandeur d'un homme, ça se construit. M ap mande Ariel Henry, premye minis peyi an, médecin de son état, jan yo konn di, yon briyan chirijyen. Èske se konstwi w te konstwi karyè w? Èske se konstwi w te konstwi, m te kapab di, moun ke w ye jounen jodi an la? Avan menm, moun ke w ye, moun ke w te ye avan ou vin premye minis lan. Si se konstwi w te konstwi, m pa kwè ke se konsa w ta vin fini karyè w lan. Se honte. Paske m raple m, premye minis peyi an, ke l vè l ou non, Ariel Henry, Aprè lanmò ansyen prezidan Jovenel Moïse, lè premye minis lan pral pran manyèt peyi an, tout moun nèt, konprann se, gade yo di, bon, kòm se yon briyan chirijyen, konprann se yon medsen, sesi sela, bon, li pral, ou konprann, se yon moun, antanke yon medsen, pou fè medsin, sitou chiriji, fòk tankou gon mantalite, ou konprann, fòk tankou ou gen, ou gon nivo danaliz, ou gon nivo refleksyon, tout moun atann yon bagay de Ariel Henry. Men Ariel Henry vin la, gade l fè le pire. Konstwi, konstriksyon karyè Ariel Henry. Sa vle di ke tout sa l te konstwi, konprann, antanke respè, antanke pèsonalite, kounye a l vin rive kote l vin rive an la, gade, li pèdi sa. Kounye a, moun ki pou pa ta pale, gen de pawòl yon moun te gen dwa pa t ap janm di, gen de pwopo moun te gen dwa pa t ap janm di de premye minis Ariel Henry, kounye a l ap di l. Ou konprann? E pa menm bezwen pral nan di pwopo sa yo, nou konn kòman pèp ayisyen lè l fache, ou konprann, lè l nève, tout pawòl k ap sot nan bouch li, l ap antre kote l pa t dwe antre. Ou konprann? Kèlke ane avan sa, Ariel Henry, briyan chirijyen ke n te konnen an, ou konprann? Se te yon moun m te kapab di, gen de pawòl yon moun pa t ap janm ka imajine yon moun te kapab di sou Ariel Henry. E moun nan te gen dwa toujou pa t ap janm di pawòl sa yo sou Ariel Henry. Poukisa? Se si Ariel Henry li te toujou kenbe m te kapab di yon liy dwat. Si premye minis peyi an, Ariel Henry, li te rive nan tèt Leta, ou konprann? Li t ap mennen, li t ap fè yon travay kote ke popilasyon an jeneral, nou t ap jwenn yon satisfaksyon, m rasire w, ou konprann? Gon feedback ke l t ap voye, gen de pawòl moun pa t ap di sou li menm. Grandeur d'un homme. E kounye a m ap reflechi, m ap gade, m ap panse, Ariel Henry, premye minis peyi an, kòman li menm li santi l kounye a? E kòman ke li konprann moun konprann li nan peyi an? Pandan l te doktè lan, chirijyen, e kounye a pandan l premye minis lan. Ki feedback ki vin de li menm? Kòman l konprann ke moun konprann li? Se analiz sa ke mwen m ap poze, se analiz sa ke m ap fè, se kesyon sa ke mwen mwen ta renmen poze PM Ariel Henry. Yon moun tankou Enjenyè Rosemond Pradel. Yon manb nan Fusion Sosyo-Demokrat. Quand ce monsieur là parle, zanmi entènot, paske pou w pale fòk ou tande. Konprann? Mwen menm swiv anpil emisyon, deba analiz ki fèt. Konprann? Lè yo envite mesye sa yo, yon òm tankou Rosemond Pradel, lè Rosemond Pradel ap pale, oh, se sipè! Gon pawòl Rosemond Pradel di nan youn nan emisyon ke m konn ap tande. Pawòl sa l di an, m konn rete gade, lè m ap pale avèk yon moun, ou konprann, m pa di se Rosemond Pradel, m pa di se nan bouch Enjenyè Rosemond Pradel ke m tande l non, ou konprann? Men m pran pawòl lan pou m di. Èske w wè sa m di w lan? Paske m santi pawòl sa ke l di an, se yon pawòl ki fò. Pawòl sa ke l di an, gade, se yon pawòl ki gen nannan. Mwen repete pawòl lan. Ki pawòl Rosemond Pradel di nan yon emisyon ke m t ap tande sou Ranmase avèk Jean Monard? Se Rosemond Pradel ap di, gon sijè ke yo t ap debat, m pa raple m, men li di pawòl lan, se kòmkwa ke cette affaire de mèt e esklav, li toujou egziste an Ayiti. Ki egzanp ke l pran ansanm avèk nou? Li pran egzanp konsa ke lè w ap gade tankou nan anpil gran mezon an Ayiti, nan gran mezon sa yo, ou toujou jwenn nan gran mezon sa yo, de ti kounouk, de ti ajoupa ke yo fèt sou kote kay lan. Poukisa yo fè ti ajoupa sa yo sou kote kay lan? Se pou m te kapab di pèsonèl kay lan, sa ke yo rele jeran, oubyen sa ke yo rele restavèk, ou konprann, abite. Il fò konprann ke se zafè de mèt e esklav li toujou egziste. Lè Rosemond Pradel ap di pawòl sa yo, lè mesye sa ap pale, ou konprann, pawòl lan touchan, pawòl yo fò. Ou konprann? Ou santi pawòl sa ke l ap di an, se pawòl, gade, yon homme de grandeur. Yon òm ki konstwi karyè li. Yon òm ki gen yon pakou, yon òm ki gen yon pase. Ou te gen dwa di, yon òm ki pa t ap antre kò l, nou kapab di, dan de bagay, gade, ki san avenir. Yon òm, kòm kwa ke, ki pral defann yon liy ideyolojik. Yon òm ki pral defann, kòm kwa ke, de bagay ki jis nan sosyete an. E lè w gade w wè yo pran Rosemond Pradel, nome l minis travo piblik, zanmi entènot, Rosemond Pradel fè le pire ke moun ki te la avan l. Lè m di le pire ke moun ki te la anvan l, lè w ap gade byen nan tèm de rezilta, gade se kochma. An tèm de rezilta, gade, se pwoblèm. La grandeur d'un homme. Sa vle di ke sa Rosemond Pradel te konstwi an, pawòl ke te konn ap di, mwen menm antanke jèn, ki, gade, ki oryante m, mwen menm antanke jèn, m konn ap repete an, Ou konprann? Rosemond Pradel gade li pèdi tout bagay sa yo, m rasire w, moun sa yo se pa moun ki pou, se pa moun pou moun janm pran o serye. E m toujou ap di nou zanmi entènot, ou menm lajenès, gen anpil nan nèg sa yo ou wè jounen jodi an ki kanpe dèyè mikwo tout lasent jounen ou wè yo. E m santi ke genlè se yon konplo ki egziste ant des directeurs d'opinion dans les médias pou envite mesye sa yo pou vin pale. Ou konprann? Yo toujou ap ba yo kowòm. Se toujou menm tèt sa yo, toujou jwenn nan des émissions, débat analyse, ki pou pale, ki pou ceci, ki pou cela. Ou pa janm jwenn des nouveaux têtes. Ou pa janm te kapab di des jeunes oubyen des moun âgés ki ap evolye nan tèl oubyen tèl sektè pou pale. Se toujou moun sa yo jwenn. E kòm kwa ke m te kapab di, mesye entèl, n ap ba w pale, ou konprann, n ap ba w eksprime, n ap ba w sesi, n ap ba w sela, sou fason ke lè bagay la rive, lè w rive nan tèl pozisyon, ou vin tankou santi gen lè se yon deal ki ap fèt antre ou menm. E w ap sezi wè, menm Rosemond Pradel sa, ki te konn ap patisipe nan des émissions, oubyen w te kapab di, menm lòt, j'ai rien contre Rosemond Pradel. Ou konprann? M pa gen anyen ansanm avèk li menm. E m pa gen anyen, bon, pou bien vous dire, m pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk okenn moun, m te kapab di, k ap dirije la. Lè m di m pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk yo menm, antanke Ayisyen. Ou konprann? Paske mwen menm m kwè ke nou dwe chita antre nou menm Ayisyen pou nou rezoud pwoblèm peyi an. Pou les plus capables. Pou yo pran mayèt peyi an, pou soti pèp lan nan sa ke l ye jounen jodi a. Mwen kwè sa. Kidonk, moun sa yo, ou toujou jwenn se yo menm ki nan mikwo, men se avèk dè enterè. Pa gen anyen la k ap fèt pou ou menm, Ayisyen, la jeunesse de mon pays. Lè w wè nèg la moute radyo, ou wè l nan televizyon, gade, l ap ba w bèl diskou, ou konprann, l ap pran tèl pozisyon, entèl pa bon, entèl sesi, entèl kowonpi, entèl sela. Gade, w a panse li menm, gade, se ti Bondye. Men pa pou otan, se bezwen l bezwen antre kò l. Jan boukman an eksperyans konn di l, Ôte toi de là que je m'y mette. E youn nan refleksyon m ap, youn nan kesyon m konn ap poze tèt mwen, youn nan analiz m ap fè, m ap di, kòman fè Sou Jovenel Moïse, oubyen sou dè prezidan ki avan, sou dè premye minis, nan medya yo toujou gon pale anpil sou koripsyon, sou sesi, sou sela. Men m santi dènye tan sa yo nan medya yo, èske se kesyon ensekirite an ki tèlman m te kapab di ki ap domine aktyalite ki fè ke yo pa janm pale de koripsyon? E kòm kwa ke, èske apre, èske Ariel Henry notre premye minis gade son nèg ki pa nan koripsyon humm zanmi entènot aah. Èske w konnen se pa de koripsyon ki ap fèt la nan bwat leta, nan enstitisyon yo? Politisyen akapare l, nèg ki siyen akò yo, yo akapare yo, ou konprann, nan bwat sa yo, se pa de koripsyon ki ap fèt. Chèk ki ap soti sou non dè politisyen, dè politisyen kowonpi, e sa ke m ap di w lan mwen menm, mwen konnen l. Mwen temwen sa. Se fason pou m te montre w ke, pi gwo w panse ke, menm lè w pa janm tande skandal kòm kwa ke tèl lajan, tèl lajan detounen, tèl oubyen tèl. Non, mesye sa yo aktyèlman la ki nan pouvwa sa, mesye sa yo trè enjenyè nan sa ke yo ap fè. Ou konprann? E pa de lajan k ap boule la. Nan de aktivite sosyal, ou konprann, nan de pwogram sosyal, ou tande yo di w, tèl oubyen tèl pwogram sosyal, e vre, tèl pwogram, tèl pwogram sosyal, poutan, se yo menm k ap anrichi tèt yo. De kowonpi. Mwen m ap di sa, gen de kote m soti mwen menm. Pakou m, esperyans ke m konnen m viv nan lavi m. Konstwi m konstwi pèsonalite m. M prefere manje mayi moulen, jan moun di. Pou m toujou kenbe l. Paske se sa ke m ap kite pou pitit. Se sa m ap kite pou madanm à l'avenir. Se sa m ap kite pou ti sè m. Se sa m ap kite pou ti frè m. Se sa m ap kite pou nyès mwen yo. Se sa m ap kite pou neve m yo. Lè y ap pale de Siméon Jean Ronald, pou Spencer Dufort, pou Jennifer Saint-Just, pou yo kapab di konsa ke tonton nou te kenbe yon liy dwat. E avèk sa w ap wè, yo menm tou y ap kenbe menm liy nan. Pou repitasyon m, li al yon kote. Yn fwa ke yo di yo se neveu oubyen yo se nyès Siméon Jean Ronald, pou yo pran yo avèk respè ak onè. Men se pa lè ke yo di yo se neveu, yo se nyès entèl entèl, pou sosyete an gade kouri dèyè yo. Non. Grandeur d'un homme, ça se construit. Mwen se yon plezi pou mwen menm lè m wè de moun y ap pale de Emile Saint-Lô. Ou konprann? Lè y ap di w, men sa Emile Saint-Lô fè, yon brillant diplomate. Ou konprann? Ou imajine w yon jou, gade, pitit Emile Saint-Lô, ou ta rankontre avè l, pou l ap pale w de papa l. Oubyen yon ansyen prezidan tèl ke Dumarsais Estimé, lè Ayisyen ap pale w de konstriksyon, sa Dumarsais Estimé fè, konprann, bisantenè, tou sa, kòman lè l te prezidan, kisa l te fè, grandeur d'un homme, ça se construit. Pou w gade, pou w ap pale ak pitit Dumarsais Estimé, oubyen pitit pitit li pou y ap di w konsa ke men sa papa m te konn pale m de granpè m. Waw! Ou konprann? Men se konsa tou gen anpil nan nou, se wont n ap ye pou sosyete an. Gen anpil nan nou, nou vin koz ke pitit nou, pe enpòt m te kapab di, apresyasyon, pe enpòt efò pitit nou ap fè, gade, pitit nou an, li vin pase anba pye. Mwen menm tèl ke Mesye Michel Joseph Martelly yo, Sandro Martelly, Yanni Martelly, gade, mwen renmen tande mizik mesye sa yo. Ou konprann? Se yon plezi pou mwen lè m ap tande Sandro Martelly. Mizik mesye sa yo. Ou twouble m bebe, tou sa, yon dal mizik mesye sa yo fè. Ou konprann? Se yon plezi pou mwen menm pou m ap tande yo antanke de jèn. Men a chak fwa m ap rete, m ap reflechi, m di, oh, se pitit Martelly. Ou konprann? Pou tò yo di, oubyen pou sa ke nou aprann ke ansyen prezidan Michel Joseph Martelly fè ak peyi an, dilapidasyon kòb Petro Caribe, m di, wow. Ou vin tankou santi respè tout renmen pitit mesye sa yo ta dwe genyen akoz de yo menm. Vin koz timoun yo gade yo pèdi tout pèsonalite yo akoz de yo menm timoun yo gade gen de moun ki ap atake ti mesye yo, yo pa atake yo an swa se ti mesye yo men atake yo poutèt papa yo. Yo pa atake yo kòmkwa se ti mesye yo ki fè yo non, men yo atake yo akoz de papa yo. La grandeur d'un homme, ça se construit. Lè w konstwi yon pèsonalite, lè w konstwi yon karyè, e non sèlman ke ou menm w ap jwi de li menm, men jenerasyon an jenerasyon ap viv de li menm. Ou menm ki ap vann nan mache. Ou menm ki madan Sara. Ou konstwi yon karyè. E lè w konstwi l lan, lè repitasyon w, lè moun ke w ye an, moun ap fè elòj de ou menm, se pou pitit jenerasyon ki gen pou vini. E se sa m ap di ansanm ak mesye ki gen zam jounen jodi a nan men yo. Tèlke Izo, Ti Lapli, Vitelòm, mesye ki nan Latibonit, enpe patou. Kisa n ap kite pou pitit nou, mesye? Wi, se vre nou pran yon liy, nou pran yon liy detounen. E pa sa ke nou ta dwe pran. Pou yon rezon ou pou yon lòt. E se sa ki se sistèm peyi an li ba nou. Men kounye a nou chwazi nou menm, wout sa ke nou pran, nou pa chwazi lòt bagay kounye la, se popilasyon pou nou ap viktim, popilasyon pou n ap tiye, popilasyon pou n ap vyole, popilasyon pou n ap vòlè, tout bagay n ap fè popilasyon an. Men kounye a, e sa n chwazi kite pou pitit nou. E m panse l pa two ta pou nou repare, m te kapab di, sa ke nou fè. Pou nou bay, m te kapab di, yon lòt oryantasyon avèk kòmkwa ke sa n ap fè yo la. Pou moun wè nou yon lòt fason nan sosyete an. Pou nou mennen yon lòt batay kote ke popilasyon an li ap pran plezi nan sa ke nou ap fè yo. Avèk sa petèt, sa ke nou fè ki pa bon deja, petèt gen moun ka di, ann pase je pon sou sa ki te fèt yo. Paske kounye a yo wè ke nou ap fè dè zaksyon. Paske se sa ke nou menm nou ap kite pou pitit nou, e se imaj sa n vle kite pou jenerasyon k ap vin dèyè, pitit nou. Pou yo di entèl, entèl, men kòman, men sa l konn ap fonksyone, men sa l konn ap fè. Non, m pa kwè ke se sa m ta vle kite pou pitit nou. La grandeur d'un homme, ça se construit. E m panse l pa two ta pou moun sa yo, dirijan nou yo, pou yo pran konsyans, pou yo konnen ke listwa, li va genyen pou l jije yo. Emisyon an rive nan bout li, zanmi entènot. E avan menm ke nou mete yon fen, nou pral resalye zanmi nou yo ki te jèm emisyon an, ki te kòmante l, ki te pataje l. Nou nan kè m, nou fè m plezi, mwen renmen sa nou fè an, mwen renmen a chak fwa ke nou pataje emisyon an, a chak fwa ke nou sipòte nou, li sèvi an ban m kouraj pou nou te kab avanse. Moun ki te jèm emisyon an se Wendell Pedro. Mwen salitasyon an menm bro. Sauvage Block, m wè tout Sauvage Block lan branche emisyon an. Mèsi bro, mèsi zanmi m. Kenbe la frè m. Toujou kenbe liy pozitif lan, menm kan ke nou pat konn wè pou nou pale, lè ke ou te Matisan, men lòt frè yo te toujou konn voye yon sinyal pozitif de ou menm pou di kòman ke ou son nèg ki kenbe la. Ou son nèg ki pozitif, toujou kenbe la Wendell Pedro Dupermet. Mwen salye w zanmi pa m. Mwen salye Darwin Laplante. Mwen salye w Darwin Laplante. Mwen salye Castro Civil. Mwen salye Edens Dorlean. Mwen salye w brother pa m. Mwen salye Blanc Nelson, Nelmix. Mwen salye Nesmy Guerrier. Mwen salye François Berlin. Mwen salye M. J. Zo Louis-Jeune. Mwen salye w bro pa m, la jeunesse an granmoun. Tout sauvage blanc lan konekte, mesye, mèsi. E tout nou moun nèt ki te kòmante emisyon an, tout moun nèt ki te pataje l, mwen di mèsi. Mwen di mèsi a mwen sou blòf, zòt sou blòf, nou tout sou blòf. JL Magazine pa sou blòf bro. Nou salye w brother pa m, nou salye w frè pa m. Ankò yon lòt fwa, mwen salye Wendell Pedro, mwen salye tout moun nèt ki te pataje emisyon an, tout moun nèt ki te jèm emisyon an. La jeunesse an granmoun emisyon sa se emisyon pa w, JL Magazine se pwodiksyon pa w, toujou la pou nou menm, pou pataje emisyon an, pou kòmante pou nou menm, paske emisyon an La jeunesse an granmoun se emisyon pa w. Mèsi zanmi entènot, pwochen randevou nou se va pou lendi, si Bondye ki bay lavi an pa pran lavi li ban nou lanmò. La jeunesse an granmoun, pim pim pim.